N ap prezante dosye ke DCPJ trete soti avril rive jodi a. Genyen 894 katouch ki sezi, 7 zam afe don yon fizi de mak AR-15, 9 veyikil konfiske, 2 bato. DCPJ arete 12 moun nan kad vyòl. Genyen Louis Moïse, Dumel Dorcéan pou enplikasyon yo nan yon ka de vyòl kolektif. Egalman menas de mò, gen Faro Brisnel, ki gen yon ti non ki rele Ulrick e Trans Marco, ki arete tou pou enplikasyon prezime nan ka vyòl, detansyon ilegal zam, vòl de veyikil, evade prizon. John Steve Maisonneuve, DCPJ arete l pou enplikasyon prezime nan vyòl kolektif, detansyon ilegal zam. 4 moun ke DCPJ epengle nan kad yon dosye vyòl sou minè. Se Reginald Jean François ki gen 41 an, Junior Borgela, Jackson Borgela. Alò, Junior genyen 24 an, Jackson genyen 28 an, e Similien Borgela genyen 58 an. Mesye sa yo enplike nan vyòl kolektif yo fè sou yon minè de 10 an. Genyen Josué Pierre, ki gen 37 an, ki vyole yon minè de 11 an. Genyen Junior Constant François, ki gen 23 an, ki vyole yon minè de 13 an. Genyen Roro Cheristal, ki genyen 33 an, ki vyole yon minè de 11 an. Epi genyen yon minè, nou p ap site non li paske li minè, li gen 15 an, li fè agresyon seksyèl sou yon timoun 8 an. DCPJ arete Constant Jean Milor e popilasyon an gen pou wè l. Misye fè tèt li pase tanto pou enspektè de polis, tanto pou komisè de polis. Li pran zam nan men moun yo, li pwomèt yo ke l ap legalize zam nan e l pran lajan tou. DCPJ t ap rechèche l paske nou gen enfòmasyon sou li. Li kondwi nou jisteman yon akolit li ki rele Abraham Casimir ke DCPJ arete nan riyèl Chavannes, non lwen Radyo Karayib, e lakay misye nou jwenn 4 chajè de M14, 150 katouch de kalib 156, 11 katouch de kalib 30, epi yon katouch de kalib 565.